Medam e mesye, tout kote, nan tout ti kwen, atravè mond lan. Prete m atansyon, paske gen bagay ou dwe konnen. Avèk Ajax Show, n ap met tèt ansanm pou n chèche konnen. Prezantatè mwen yo deja disponib. Kameramann Jay trè dispoze. E avèk Jess Makeup, se fre kou kola 15. Sa k pral gen la? Pa rate emisyon sa, paske gen bagay ou dwe chache konnen. Manman! Yon salitasyon espesyal a tout moun ki rete fidèl avèk chanèl Ajax Production e anndan l ki gen yon seri k ap travay ki se Gad Sa k Rive TV Pastè a e Ajax Show. Nou konnen nou gen yon randevou chak mèkredi pou emisyon sa rive lakay ou. Nou tonbe dirèkteman nan dezyèm emisyon nou e nou pral gen yon entèvenan tou swit la sou plato a. Nou konnen e konsa l toujou fèt. Ou wè m pou kont mwen la, men ansanm avè w nou pral chache konnen. M pa ka di w kòman l rele, men sof ke m ap di w kòman m rele. Non pa m se PDG Moyo. Tou swit la, nou pral sou plato a ansanm avèk dezyèm entèvenan. Tchaw! Ajax Show. Ajax Show. Ajax Show. Ajax Show. Ajax Show. Ajax Show. Jan nou te di l la, ou wè l. Aktyèlman la, nou de sou plato a. Nan premye edisyon an, se te mwen menm avèk yon bèl madam, pa vre? Nou sonje sa. E nou te gen yon bèl sijè. E nou gen yon lòt jodi a la, ansanm avèk gwo potorik gason sa. M poko ka di w kòman l rele. Men mwen menm avè w, nou pral chache konnen. Men nou konnen prensip cho a. Avan menm entèvenan li menm li prezante l pou nou konn kòman l rele, l ap di nou non cho a, epi nou menm n ap ba l pwen nan kòmantè yo, jan ke nou te fè l nan premye emisyon. N ap mande w pou ban nou non cho a, pou di l pou fanatik yo. Donk, non cho sa a, nou kwè li rele Ajax Show. Bon, nou tande wi, nou tande wi, Ajax Show. Sa vle di n a ba l pwen nan kòmantè yo silvouplè. Pa fè rabè non, m konnen nou. Bon, ba l pwen li merite a. Bon, nou konnen tousuit kounye a n ap antre nan sa ki rele salitasyon. Nou salye w sou plato a. Donk, nou salye w tou, PDG Moyo. E nou kontan wè w aprèmidi a e nou kontan pou nou te resevwa envitasyon w e nan Ajax Show e jounen jodi a. Se yon plezi pou m avèk nou sou plato a. Men non pa ou menm se kòman? E non pa m se Frè Cola Exode e sou YouTube e se Psalmiste Cola Exode e se konsa. Avan menm nou antre nan sijè prensipal show a aprè midi an, ou di m ke sou YouTube se Psalmiste Cola Exode. Ki rezon ki fè non pa w se Frè Cola Exode epi sou YouTube se Psalmiste Cola Exode? Bon, e ou konnen, non ki nan akdenesans mwen se Cola Exode, e men, e psalmis lan, nou konnen se yon moun ki e ape e chante pou Bondye, k ap bay Bondye glwa, oubyen k ap psalmodye non Bondye, sa vle di, e mwen se yon adoratè ki renmen adore Bondye anpil, mwen renmen bay Bondye glwa anpil anpil, mwen renmen chante anpil anpil, non sèlman sa tou, mwen pa gen sèlman talan pou m chante, men mwen gen talan pou m preche, mwen gen talan pou m fè ansènyeman, donk. Se yon pakèt kado ke Bondye ban mwen. Vwala. Sa vle di rezon an. Bon, nou konnen fanatik yo souvan plenyen pou yo di ke nou pale twò ba. Sa vle di, je m'excuse fanatik yo, n ap mande yo ke pou pale yon ti kras pi fò pou fanatik yo, paske yo plenyen anpil, sitou nan premye emisyon an. Nou genyen yon deklarasyon k ap fè la une. E depi lè ke prezidan nou Ayiti, e Jovenel Moïse te fè deklarasyon sa, l ap fè pakèt, pakèt tole. E m panse nan dezyèm emisyon an la, se dirèkteman sou sa ke nou pral chita. Ok, kounye a, ou pral di m ke kòman sa rive sou ou, deklarasyon sa a, kote prezidan an di ke tout moun k ap viv an Repiblik Dominikèn vin avèk pikwa, manchèt, vin fè menm travay ke nou ap fè an Repiblik Dominikèn. Kòman w konsevwa deklarasyon sa a? Bon, e pou byen di w, deklarasyon sa se te yon, m te kapab di m konsidere l kòm yon deklarasyon chokant. Sa k fè m di se yon deklarasyon chokant, e se paske prezidan jeneralize ka. Li jeneralize ka, e sa vle di ke li vle fè konprann ke tout jèn oubyen tout Ayisyen ki nan Sendomeng, se bannann y ap ede moun sekle, se pikwa oubyen se tè y ap ede moun pike, Sa vle di li fè yon deklarasyon jeneral. Donk nan sans sa a, nou panse ke se yon movèz deklarasyon. E paske, alò, se pa paske nou minimize moun k ap sekle yo, oubyen moun k ap pike tè yo. E yo menm, se yo menm ki anrichi Dominiken isit. Ou konprann? Pawòl ki pa koupe pa gen sans, sa vle di jan m vle pale la, se ke genyen moun k ap fè l vrèman. Gen moun k ap fè l. Men pandansetan, se pa tout moun, jan prezidan an di se tout moun. Byen si ke wi. Sa vle di ke sa m vle fè w konprann, sa vle di ke menm prezidan ki fè deklarasyon an, sa vle di ke li pa genyen yon baz, li pa gen yon fondman. Sa k fè m di li pa gen yon baz, li pa gen yon fondman, se paske malgre Ayisyen k ap sekle isit, k ap travay ak manchèt, avèk pikwa yo, k ap tchapya yo, yo ta tounen Ayiti, èske gon preparasyon ke prezidan fè pou yo deja? Ta swete w konprann. Sa vle di ke malgre sa y ap fè pou Dominiken an, yo fè l byen, paske yo travay tè a byen pou Dominiken yo. Men, Leta dominiken, oubyen otorite dominiken yo, yo envesti nan peyizan oubyen nan moun k ap travay latè yo, nan kiltivatè yo. Ok. E san ke w poko fin elabore, ki sa nou ka di Salmis Cola Exode genyen oubyen fè oubyen regle nan tè a pou l di ke deklarasyon sa li menm li pa jeneral? Sa vle di pou l ta yon moun ki kanpe e ki pwouve ke li pa jeneral. E m ta renmen ke nan show sa a, ou ede nou gen yon ansanm de enfòmasyon de ou menm, de sa w ap fè, sa w ap regle nan tè a, pou pwouve ke deklarasyon sa a pa jeneral. Ok, e donk se yon bèl kesyon, se yon bèl kesyon. E donk, sa m ka di pou m pwouve ke deklarasyon an pa jeneral, non sèlman m ap di teyori a epi pratik la fèt pa mwen menm. E donk nou menm fòk nou di ke nou pral gen 4 an an Repiblik Dominikèn. E depi lè nou vini, fòk nou di n al lekòl nou aprann espanyòl, yonn. E lè n fin aprann espanyòl, nou rantre nan yon akademi anglè, kote ke se te sèl nou menm ki te grenn Ayisyen pami tout pwomosyon an. Se te yon pakèt Dominiken, e nou soti kòm loreya e anndan akademi an. E donk, nou menm ganye yon bous anndan akademi an. E non sèlman mwen menm tou, alò, pou m fini avèk tèt mwen, e avèk bous sa ke m te ganye a, mwen gentan etidye touris e oteleri, sa nou rele an espanyòl, turismo y hotelería. Sa vle di tout sa ki gen rapò avèk touris e otèl, mwen genyen yo nan tèt mwen. Mwen etidye yo. E ankò, pou m pran lòt moun ankò, lòt Ayisyen, lòt jèn k ap etidye, gen de medsen isi. Gen de jèn, se doktè, gen de jèn ki se son de enjenyè. Sa vle di ou pa pran tèt ou sèlman, ou pwouve gen lòt Ayisyen. Non, m pwouve gen anpil lòt Ayisyen k ap fè gwo travay Repiblik Dominikèn ke Dominiken menm pa ladan l. Ok, men se sèlman anglè epi otelye touris? Yeah, m anglè, e turismo y hotelería. Ok. E ankò, bon, kòm aprè sa nou fè biznis tou. Nou se biznisman e nou gen yon ptit tienda. Lè nou pale de tienda oubyen kouman yo di sa an kreyòl? Ann di shop pou moun yo. Shop, ok. Nou konnen m gen anpil tan nan tè a. Sa vle di moun yo plis konprann shop e shop mezanmi. Alò, se isit mwen kòmanse avèk biznis mwen. Gwo bagay, gwo bagay, gwo bagay. Donk nou gen kote ke nou vann rad, nou vann tenis. E alò pou tout moun k ap viv an Repiblik Dominikèn yo la tou, m ap tou di nou si nou ta bezwen bèl grenn mayo pou ti mesye m yo oubyen ti mèdam mwen yo ki konn ay fè spò yo, si w ta bezwen bèl grenn likla pou fè spò, ou konprann, pou pran swen kò w. Donk nou genyen yo la. Nou sitiye nan en la entrada de Seco, cerca del supermercado Rodríguez. Donk w ap jwenn nou la a si w ta bezwen sa. Sa vle di ke donk non sèlman nou n ap etidye epi nou kreye pwòp ti aktivite pa nou tou pou nou kapab pran swen tèt nou. Etan done ke w ap pale yon bon ti bout tan la a, ou ka pran yon ti rafrechi. Bon. Nou konnen abitid nou. Merci beaucoup. Nou pa pale sèlman, nou al fè w wè tout sa ke nou ap di yo. Pandan entèvenan nou ap pran yon ti rafrechi la, nou pral montre w tout sa ke li ap di la yo, se verite, n ap vini talè. Tchaw. Ann kole tèt nou ak kapasite nou, nou pap neglije kenbe men pou n avanse. Ann kole zepòl, men nan la men, nou se yon sèl fanmi pou n ka rive. Fòk nou sonje pou n retire tout divizyon, lanbisyon, trayizon. ak movèz aksyon. Fò m retire tout prejije diskou. Bon, jan nou wè l la, nou nan Ajax Show e nou gentan montre negòs sa a, nan tankou nan isi a yo di negòs, men Ayiti nou t ap di ke yon shop kote nou gen yon Ayisyen ki gen shop sa a nan Repiblik Dominikèn. E shop sa a vin fè m santi ke e pou m ta entèwoje Ayisyen sa a ke n ap gade a la a, e poko ka di nou ki non l. Nou konnen se ansanm nou pral chache konnen. E pou m ta entèwoje l, pou m ta di ke èske li aksepte ke si l ta deside tounen lakay li, se a manchèt ke l pral tounen lakay li. E n ap salye w. Bonswa, bonswa frè Moïse. E nou salye bon travay sa ke w ap fè a espesyalman, paske w ap fè yon bon travay. E monchè, felisitasyon, yon travay ekstraòdinè. Bon, nou menm kòm ou sot di deja, nou se yon Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn. E nou pral gen 4 an depi nou an Repiblik Dominikèn. Alò, nou te rantre an Repiblik Dominikèn e aprè lanmò papa nou, pou di sa klè, nou te vini pou antèman. Paske nou t ap etidye Ayiti, nou se te pwofesè tou, t ap ansenye, di kote de Laplèn. E men aprè nou vin an Repiblik Dominikèn, nou te wè n ap pran tan nan tè a, nou pa t ap ka tounen. Epi nou te di bon, e nou di ki pran lafòm ti resipyan, resipyan kote l ye a. Nou mete nou an fòm likid, epi nou pran fòm, nou te kòmanse ap abitye avèk fòm, e Repiblik Dominikèn nan. Nou gen anpil bagay pou nou ta di. Men biznis sa ou wè la a, nou kapab di ke se te yon vizyon ki te vin nan lespri nou. E kote ke nou t ap panse kisa nou te ka fè aprè lanmò papa nou pou nou te kapab kontinye avèk etid nou. Epi nou panse, nou panse, epi nou kreye biznis sa ou wè la pou te sipòte nou. Biznis sa sèvi kòm yon bra kwochi pou nou kanpe, pou nou koupe yon bra dwat. E donk, mwen kanpe sou bra kwochi sa. Ti biznis sa se yon bra kwochi ke m kanpe pou m koupe bra dwat. Donk, se avèk sa mwen peye tout lekòl mwen, tout sa m ap aprann, akademi anglè, tout bagay, touris e otèleri ke m ap aprann. Donk, tout bagay sa yo, m deja prèske fini avèk yo. Donk, pou byen di w vrèman, e se sa m fè isit an Repiblik Dominikèn. Sa vle di nan senpleman 4 an. Nan senpleman 4 an, ou gentan gen gwosè biznis sa. Bon, E sa vin fè m santi tou dèyè biznis sa nan 4 an an, genyen yon moun ki gen yon Kola Exode ki pale anglè, espanyòl, epi ki aprann tou, k ap aprann otelri e touris. Byen si ke wi. E nou aprann espanyòl la byen. Paske depi Ayiti nou te pwofesè espanyòl, lè nou vin isit ankò, nou konplete l, nou aprann li. Epi nou aprann anglè. Ok, nou te soti la tèt haute e nan anglè a. Epi kounye a la tou nou deja tèmine avèk touris e otèleri. Kòm nou di sa, nou se yon teknisyen an touris e otèleri. Donk, se sèlman kowonaviris la ki te bay yon ti pwoblèm ki pèmèt ke nou pa t, e gradyasyon an pa t fèt, men kanmenm, nan jou k ap antre yo la, se sèl diplòm nou n ap tann. Sa vle di nou deja tèmine. E kounye a n pral poze w kesyon, kòman w santi w aprè tout efò sa yo e reyalizasyon sa yo, paske l pa efò sèlman, nou sot montre moun yo la tout bagay ki genyen nan biznis sa a. Moun yo ap jwenn pantalon, bèl mayo, bèl sandal, gen tenis, e gen pati kosmetik tou. Sa vle di se yon biznis ki laj. E negòs sa oubyen shop sa, se kòman ou vann ladan? Èske se avèk Ayisyen sèlman oubyen Ayisyen e Dominiken? Bon, isit la la, nou vann avèk tout nasyon. Tout moun ki bezwen bagay. Ou konnen isit se yon peyi de touris. Sa vle di ke Ayisyen vini, e Dominiken vini, e Ameriken, tout lòt nasyon, sa vle di ke nou, e nenpòt sa k bezwen bagay la, nou vann yo. Nou, pandan n ap remèsye frè Exode Cola, e n ap di tout moun, tout fanatik Ajax Show yo, nou konnen se dezyèm emisyon nou, pa bliye ale, ale tape Psalmiste Cola Exode, al ba l love la pou nou, tout fanatik Ajax Show yo. E n ap remèsye ou, e n ap remèsye kameramann nou Jay tou, e n ap remèsye ou paske w te disponib e dispoze jis pou te dezyèm entèvenan nan Ajax Show. Ok, mèsi, mèsi anpil. Donk, mwen felisite nou, mwen felisite nou anpil pou gwo travay ke n ap fè. Donk, vrèman, non sèlman nou e m te kapab di ke antanke de jèn tou ki an Repiblik Dominikèn k ap montre vrèman se pa tout Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn k ap fè menm bagay oubyen ki ilegal, jan anpil paran Ayiti oubyen anpil moun Ayiti panse depi yon moun an Repiblik Dominikèn, se, m te kapab di se vye bagay l ap regle oubyen se moun ki pase pa bwa, ki vini, konprann, pase kalamite, travay anba bannann, travay yon seri de bagay. Non, se pa tout Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn k ap fè sa. Donk, ou gon bagay ke w ap fè la ki esansyèl pou montre ke gen anpil gwo potorik e jèn nan Repiblik Dominikèn k ap fè gwo travay. Donk, sitou pou ou menm k ap fè yon travay, bon, se yon travay ekstraòdinè. Donk, mwen kontan e pou te, e dèske e ou te pase vizite m e kote m ye la a. Mèsi anpil. Ajaccio salye. Mèsi. M panse w wè tout sa ke nou ap di yo nan biznis la. Nou wè ke se yon shop tèt chaje. Mayo, jeans, tenis, epi bay kosmetik. Sa vle di, yon shop tèt chaje. Ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, pa pran lòt direksyon, ann ankouraje frè Kola Exode. Oubyen Salmis Kola Exode. Men, etandone ke ou te pale, nou retounen ankò, nou te pale de, ou te pale de akademi angle. E ou konnen nou menm, nou se yon show, nou non sèlman nou kestyone, e nou tyen aske fanatik yo gen prèv yo. Èske ou ka pwouve nou rezilta oubyen sètifika oubyen diplòm ke ou te genyen, ke ou te jwenn kòm loreya akademi sa? Wi, bon, tout ce qui est dit doit être prouvé. Egzakteman, se baz show a. Donk, pandan entèvenan ap chèche pou nou, pou li ban nou enfòmasyon, pa bliye m bliye non souple, fraz la la. Li pral di l pou nou nan fen show a. M konnen nou ka di apa m pa di fraz la, li la, li pral di l pou nou nan, li pral di l pou nou nan fen show a. Pasyante, pasyante. Vwala, men nou genyen prèv yo la. Bon, sa se. E jan nou wè l la, mezanmi. Ah bon, sa se akademi anglè a ki, ki se fwi travay. La se konsa moun ki loreya yo se sa yo ba yo, lòt etidyan yo ba yo diplòm, men ou menm. Sa son best, sa vle di sa son meyè. E nou konnen nou pwouve, nou pa sèlman pale nou pwouve, se sa ki cho a. Paske ou konnen nou an Repiblik Dominikèn e prezidan fè kokenn chenn deklarasyon konsa e Ayisyen sa a vin pwouve ke li menm si tout fwa l ta chwazi tounen nan peyi, li gen bagay nan men l. Sa vle di se pa yon moun ki pral nan tè. Byen ke nou pa di moun ki nan tè yo, jan prezidan konprann li an, ke yo pa moun. Nou pa di sa. Chak moun genyen aktivite pa yo y ap regle. Gon ti analiz nou ka fè mezanmi. Valè jèn ki kite peyi Dayiti ki antre an Repiblik Dominikèn. Pou tout ta nan tè a, li pa t ap fè sans. Yon moun ki kite klasik, ki fini klasik, ki vin nan inivèsite isi a, e m fè kontak, m rekonèt on pakèt, mezanmi, tout pa ka vini a manchèt, mezanmi. Bon, n ap pwouve ke li pa jeneral ansanm avèk entèvenan nou, Salmis Cola Exode. E, mesye Salmis Cola Exode, e, kòman sa, kòman w santi w? Kòman w santi w? Ki efè sa te fè sou ou lè w t ap gad diskou sa a? Paske ou chita nan katran ou gentan reyalize tout bagay sa yo, ou diplome nan anglè, ou pale espanyòl, ou gen shop ou isi a la, epi w chita nan shop ou w ap gade prezidan w lan k ap di w vin avèk dekwa, vin avèk manchèt pou paske se sa w ap fè nan tè a la. Ou oblije di se sa w ap fè paske l te di se sa n ap fè, sa vle di l te jeneralize l, ou ladan l tou. Kòman sa te rive sou ou lè w ap gade diskou sa a? Bon, e pou byen di w, e aprè m te fin gade diskou prezidan an, e te gen anpil moun ki te konn ap pale de prezidan an, ki te konn toujou ap fè yon pakèt bagay, men mwen menm ou konnen nan kad espirityalite a, nou pa twò rantre twò fon, men nou toujou. Ti pale pi fò. E wi, nou pa twò rantre twò fon, men nou toujou rete sitwayen ayisyen, konpatriyòt ayisyen. E donk nan kominote kretyèn nan tou, donk nou sipoze e nou gen dwa nou, dwa de revandikasyon nou kòm sitwayen ayisyen. Donk sa m vle di pa la, donk lè yon prezidan kanpe li fè yon deklarasyon konsa, e donk nou konsidere sa kòm yon eskandal. Poukisa kòm yon eskandal? Donk m panse l te ka di ke moun k ap travay tè lòt bò a, nou pral kreye mwayen pou tè nou yo Ayiti, pou moun sa yo rantre vin travay. Pase yo byen travay tè a pou dominiken yo isit la. Se sa k fè nou p ap minimize moun k ap travay tè yo tou. Pase depi lè m te lekòl, mwen te piti, yo te toujou ap fè m resite yon leson ki di, Haïti est un pays agricole. Sa vle di ke lè nou di Ayiti se yon peyi agrikòl, sa vle di se yon peyi ki nouri pa agrikilti. Entonse, si nou pran tout tè yo, nou kite yo nan men moun ki pa konn anyen, nan men moun ki pa bagay, ben, Ayisyen sa yo k ap travay isit la la ki Dominiken yo montre yo jan yo travay tè yo. Donk, si prezidan mande si pou yo ale Ayiti, fòk li fè yon preparasyon pou yo. Menm jan Dominiken yo fè preparasyon pou yo travay pou yo. Donk, nou menm, kisa sa fè sou nou kòm efè? Se paske nou menm se pa tè n ap travay isit. M panse prezidan te ka di, moun ki etidye touris an Repiblik Dominikèn, piske Ayiti se youn nan peyi nan mond lan ki ofri yon pakèt resous, yon pakèt, m te kapab di ke resous natirèl ki kapab atire touris. Sa vle di ke e si otorite yo di y ap fè peyi, pwoblèm ensekirite a se premye pwoblèm ki pou rezoud. Paske pa gen anyen nan peyi a k ap mache si pwoblèm ensekirite a pa rezoud. E, pa egzanp, mwen menm nan domèn pa m nan ki etidye touris, donk n ap di ke yon touris, anvan li chwazi yon destinasyon touristik pou l vizite, kèlkeswa atraksyon touristik ke peyi sa ta genyen, kèlkeswa sa l ta ofri pou touris ta renmen l, plaj li, solèy li, ou konprann? Tankou Ayiti se yon peyi ki gen anpil atraksyon touristik e ki se yon peyi twopikal tou, ke touris renmen peyi twopikal pase peyi kote yo fè fredi, lè gen vakans yo vin pase vakans. Men premye bagay yo anvizaje pou yo vin vizite peyi a, se pa sa peyi a gen egzakteman. Premye sa yo anvizaje a se sekirite yo. Sekirite fizik yo, sekirite alimantè, eksetera. Sa vle di ke, e pou e mwen menm mwen ta tounen al sèvi peyi m nan domèn pa m nan, Si prezidan ta vle mete m bò kote l pou m ede l nan domèn pa m nan pou antre touris oubyen pou m travay pou peyi m nan domèn ke m konnen an. Donk premye pwoblèm ki pou rezoud nan peyi a se pwoblèm ensekirite a. Tout tan pwoblèm ensekirite a pa rezoud, tout jèn etidyan k ap fòme nan peyi etranje yo oubyen k ap etidye, k ap met anpil konesans nan tèt yo nan peyi etranje, y ap toujou sèvi etranje. Paske lè yon medsen fin etidye an Repiblik Dominikèn, li tounen Ayiti, nan ki lopital li pral travay? Imajine w. Fòk nèg yo kòmanse alabaz, premye pwoblèm nan se sekirite, enpi aprè sa y ap kòmanse panse a peyi a, a devlopman peyi a, enpi konsa n ap gen lide pou n tounen, oubyen pou yo ban, si yo ban nou kote pou n pase, pou n tounen al sèvi peyi nou. Bon, nou remake w se yon moun la ki si tèlman chaje, sa vle di cho sa a, Fanatik yo gen anpil posibilite pou nou jwenn Cola Exode ankò nan show sa paske li surcharge e nou wè nou oblije koupe l la paske gen enfòmasyon. Men pou n fini avèk show a, ou pa bezwen pè fraz la ap vini. Men avan menm fraz la, dènye kesyon nou ta gen pou nou poze w. Kesyon sa a m panse si tout fwa ta gon moun nan gouvènman oubyen show sa ta rive bò prezidan, kesyon sa ta sipoze fè, repons sa ta sipoze fè li reflechi. Nan 4 an sa nou wè w reyalize isi a? Ou gen shop sa a, ou diplome nan anglè e tant d'autres choses. E si tout fwa 4 an sa se Ayiti ou te ye, èske, ou pa bezwen elabore non, ou mèt reponn mwen klè, èske ou panse Cola Exode t ap gentan genyen tout pwofi sa? Bon, sa se yon kesyon nou kapab di ke petèt nou te kapab, konsa tou nou te ka pa t kapab, paske Ayiti se yon peyi jodi a la ou ka, lespri w ka stab enpi demen w leve kouri. Ou konprann? Se yon peyi m kapab di se yon peyi moun egziste ladan l men w p ap viv. Sa vle di. Mwen renmen ti pawòl sa. Moun egziste men nou p ap viv. Paske imajine w mwen mete ti chòp mwen, sa fè m rele l ti chòp se paske mwen gen pi gwo vizyon ke sa. Sa vle di jan m wè l la la. Li gen pou l pi gwo. Tèt chaje. Mezanmi fanatik yo gen bagay. Donk, e imajine w la a mwen pa gen pwoblèm. Se yon peyi ki gen sekirite. Bon, lè n ap pran, si nou pran domèn touristik la, nou men pale se domèn mwen. Si nou pran domèn touristik la, lè w gade yon peyi, se pa lapolis ki sivoye, ki siveye touris, eskize m. Se pa lapolis ki sivoye, ki siveye touris. Se pa Ejército, sa nou rele lame a, ki siveye touris. Yo gon kò yo mete menm ki rele Cestur pou pwoteje touris yo, pou siveye touris yo. Sa vle di se yon peyi k ap travay epi tou moun viv tèt frèt. Moun viv tèt frèt. Sa vle di ke si m te Ayiti, m te kapab di ke m te ka pa t konsa, m te ka pa t nan nivo a paske ou pa konnen. Mezanmi nou fè yon pakèt tan. Nou gen anpil tan la depi nou ap pale pa vre? E nou montre w bagay yo tou. Men nou gen yon bagay ke nou pap janm bliye ke nou konnen w ap tann lontan. Ti pati sa enterese w. Avan n fini show a, avan nou tonbe nan faz remèsiman, nou konnen fraz la. Fraz la. Suis-je bien? L anba, w ap wè l anba ekran an. Suis-je bien chez ce cher Serge? Nou genyen mesye Cola Exode ki pral di l pou nou. Men a note ke m di l konsa pou nou, se pou nou ka byen tande fraz la. Men Cola Exode pral di l kòm yon fraz nòmal. Ok? Kòm si l t ap di, la poule noire. Ou konn sa m di la? L ap di, suis-je bien chez cher Serge? Jan w wè m di l la, entèvenan pral di l konsa pou ou, epi grenn bagay ke w pral fè, ba l nòt. Anba, nan kòmantè a. Ba l nòt. Avan menm entèvenan di l pou nou, e nou konnen se li menm ki ap prèske fini show a, nou gen yon ti bagay ki trè enpòtan pou n di w. Nou la pou Ayisyen ki konsekan nan tè a, pou nou montre w sa y ap fè. Premye emisyon an, nou te montre w yon dam ki t ap desèvi pèp la. Dezyèm nan la, nou gen yon Ayisyen ki sichaje, ki toujou ap desèvi pèp la, ki gen chòk e ki pale plizyè lang. Sa vle di ke Ajax Show ap montre w Ayisyen ki konsekan nan tè a. Ou menm ki ta renmen pase nan show sa, ou pap fè lòt bagay, w ap wè nimewo a anba ekran, just kontakte nou. Pa gen danje. Epi nap fè w pase nan show a pou nou e pou nou montre moun yo se pa tout Ayisyen kap sekle. E nap fè w jwenn Ayisyen kap sekle tou pou montre ke pandan lap sekle a afè l nòmal, lavi l nòmal. Nap fè w jwenn sa tou. Sa vle di nou pap montre w konsekans sèlman. Menm moun kap sekle yo konprann yo mal la, nap montre yo ke yap viv pi byen ke moun ki nan liks Ayiti. Paske jan entèvenan an sot di l la, sekirite se tout bagay. Se tout bagay. Ok, pandan entèvenan pral di fraz la pou nou, nimewo a se 809 406 34 87. W ap jwenn li anba show a. Ok? Mezanmi, dezole, anba ekran an la, w ap jwenn li. E n ap salye e. M ta sipoze fè salitasyon avan, aprè entèvenan olye de avan, sa w panse? Ann fè l konsa pito. Entèvenan avan w di fraz la, nou ba w posiblite pou salye plizyè moun e moun ou ta renmen salye. E remèsiman tou. Bon, ok, donk, mezanmi nou tèlman gen moun pou n ta salye la, donk n ap oblije fè yon rezime. E premyèman nou salye staff Ajax Show la k ap fè yon gwo travay, donk tout epizòd yo lage yo tou, donk yo vanse yon pakèt leson, e nan epizòd ke yo gen ki se, kòman rele ankò? Gad sa k rive tifi madan pastè. A vle di se yon epizòd, se m toujou ap tann li. Mezanmi m ta swete ke menm jan m ap tann li an pou nou tann li konsa tou, paske se bèl bagay, se bèl bagay, se ayisyen, bagay konsekan ke ayisyen ap regle nan Sendomeng. E donk nou salye tou e. Pastè François Genesca du côté de Port-au-Prince, ki se tonton nou. Nou salye Mèt Cola Elisène, du côté nan vil Mayisad, se yon gwo pwofesè espanyòl tou. E donk nou salye e tout fanatik, tout moun nèt, sè nou Ifoniz, epi bon, e gen moun m bliye wi, pa vre? Bon, m panse ke yo nan kè w. Yo nan kè m. Mezanmi m salye tout moun, tout moun mwen bliye yo, m salye nou an gran jan. E pa bliye, Ok. Psalmiste Cola Exode. W ap jwenn li nan deskripsyon show sa. N ap mete l nan deskripsyon show sa pou ou menm fanatik Ajax Show. W ap gen pou ba l love la sou chanèl li a. Yon adoratè serye. Ok. Ou konnen nou menm nou pa ankouraje medyokrite. Sa vle di, sa vle di, sorry, se yon animatè serye. E avan menm nou fè remèsiman yo, ann di fraz la pou fanatik la, y ap tann lontan. Oh my God, ou kwè m ap kapab? Degaje w. Paske yo prè la pou yo bay nòt. Suis-je bien chez ce cher Serge? Suis-je bien chez ce cher Serge? Non, non. Si w ap di l konsa, fanatik yo p ap pran l. Se yon fraz nòmal ke w ap di, Suis-je bien chez ce cher Serge? Jan w wè m di l la pou lage l konsa. Ok. Ann ale. Suis-je bien chez ce cher Serge? Mezanmi nou tande fanatik yo, se sa k cho, Ajax Show, nou toujou vin a yon fraz nan fen show a. E pandan w ap fraz sa, pandan w ap limen ou pral bay nòt nan kòmantè yo, n ap salye Jace Makeup e n ap salye tout baz makeup la. Nou gen Chedeline ki ban nou bon travay jodi a. Nou gen Nati ki nan baz makeup la tou. Nou gen Jace ki ap fè bon travay. N ap salye kameramann nou Jay k ap ban nou bon bagay dèyè kamera. E n ap salye Jakale, ah ou wè l anpil wi nan seri a, e ki ap jere sistèm ekleraj la pou nou. E nou salye Nati e Chedeline tou pou preparasyon show a jounen jodi a la. E jodi a la yo te ede, yo te ede relasyonis lan. W ap gade jodi a ou pa ka plenyen pou bri. Ok, n ap salye yo. E mwen menm, prezantatè pou la. Mezanmi, si nou wè figi a parèt konsa, kò a konsa, se yon efò, paske m ap travay fò pou nou, m ap travay di pou nou, m pa fin bon, m pa fin alèz, men fanatik mwen yo pa ka soufri. Se sa k fè m fè tout efò m pote show a lakay ou. Ok, chak mèkredi, depi w wè l fè aprèmidi an, banm, monte sou telefòn ou, Ajax Show antre lakay ou. Nan deskripsyon an, se Amiscola Exode, ba l love la, epi abòne a chanèl Ajax Show a. Seri ap antre lakay ou, emisyon sa ap antre lakay ou. Paske gen anpil, anpil lòt gwo tonton, gwo potorik moun ki gen pou pase nan show sa, k ap regle bagay serye nan tè a. Tchaw!